Hello, hello, sa k pase? So, nou konn kay sa? Si n konn kay sa, nou konn mas sa? Ok. Sa vle di nou tout ki konn kay Widiana, nou deja konnen m devan pòt kay Widiana la. M sot pase bò kay Christie an, mwen wè Widiana nan tounaj avèk Christie. So, m voye yon ti patnè ki anndan lakay li an, ti frè l mwen kwè, ti frè l, m voye al dèyè l pou mwen. Jodi an, sa nou te di m fè a, mwen pral fè l. M te fè yon live a minwi, yon live lougawou. Anpil nan nou te di poukisa m pa remèt Widiana prank li an. Èske se pè m te pè l? Èske e pa t pè m pa t pè l? So men prank se pa bagay m tèlman renmen fè paske mwen menm lè moun fè prank sou mwen m mande goumen. Lè moun fè prank sou mwen m mande goumen. Se rezon sa ki fè m pa tèlman renmen fè prank. Men, lè se fanatik yo ki mande, nou oblije met chou ke nou ba yo sa yo mande an. Cheve an ti jan raz wi. Antouka, ban m al pozisyone kamera m pito pou m ka wè sa m pral fè pou bagay yo ka gentan avanse. Nou konn kay sa a wi. E kay Widiana Boudou. Epi met granmoun sou nou. Bon, jan m te di nou an timoun, lè a rive. Bagay yo pral melanje nan men Widiana. Paske se li menm ki te prank mwen, m te di depi yon moun fè m yon bagay m ap remèt li. Monchè, bagay sa yo tèlman domine nan moman la. Kèt bon. Misye genlè pa vini. Ou fin manje papa? Ou fin manje la? Papa? Baz. Men mwen. Ah, mwen panse konn manzè pa rele w menm. M tap vini. Men mwen. Ouch. Chita non papa. Ou sezi, ou wè jodi a la. Tijo. Y ale lontan wi. Ok, ok. L ap benyen wi, li nan douch. Yay, l ap benyen manman m li nan douch. Sa k gen la baz? Ou poze m. Monchè, ou wè jodi a pa gen tounaj. M pase wè w. M tande w de kòman w santi m men Farina ap rele w l di l bezwen w. Monchè, Diana. M panse yon ti jan kòmsi confuse e m pa wè kòman m te ka kòmanse kòmsi sa m vle di an. Paske m konnen tounaj wap fè kot Christie an m oblije kite w ale. Humm sa k pase gon pwoblèm? Bon, si se pou pwoblèm, m gen plizyè pwoblèm. Premye pwoblèm m genyen, dènyèman ou wè m te mande w prete 1000 goud, m te vrèman, m te gen yon bagay m te bezwen achte, m te panse m t ap jwenn rès, m t ap achte bagay la pou 1500 goud, m te panse m t ap jwenn 500 goud la m pa jwenn. Hein, poukisa w di m sa la? Bon, m te gentan mande yon lòt moun prete 500 goud la, li te di l ap ban mwen. Ou te gentan ban m 1000 goud la, m pa bezwen di m ou pral ban m 500 goud la tou. Sa pa pwoblèm. M ap jere ti sa. Paske lavi e konsa li ye. Si m ap pran kou jodi an, e sè siman gon jou Bondye ap panse avè m. Ou wè sa m vle di an? M poko konprann pawòl sa yo Farine. Sa pawòl sa yo ap rakonte la? Men dezyèm pwoblèm nan, Ok, ban m mete w klè. Diane, ou konnen mwen menm avè w, kòmsi nou gen yon amitye, m ka di depi nan Se Fòt Ou Manman, lè m t ap choute avèk Milova, Se Fòt Ou Manman. Depi lè sa m ka di, ou se youn nan moun, kòmsi m poko janm di w fout, ou poko janm di m fout tou. Jamè. E m ka di lè w te djakè Toto? Wi, 95. 95 an. Ou te moutre m lakay ou, menm lè pa gen tounaj, m toujou pase lakay ou an, al manje. Rezon m ka di ki fè m al manje lakay ou se paske mari w, èks ou, bon, m ka di. Defen an. Defen an. Se paske mari w se yon moun kòmsi ki te vrèman apresye moun. Ya. Se yon moun m ka di jiska mentnan e m vrèman sonje l. E m se youn nan moun ki te di rest in peace avèk li menm tou, m te ekri w, byen ke antèman pa t fèt isi, m te ka, m te sipoze ale, m pa ale. E m raple m premye jou m te wè mari w, li te di Farina m tèlman apresye. Pa mari m, Farina, ou sispann di mari m. Ex mari m, paske misye an mouri, li se ex. Ou pa konn kiyès ki mari m? Ok, m konnen. Bon, lè w konn mari, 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 ex. An pasan. Erezman l pa la, si l te la, sa yo deranje l lè l tande yo. Misye pa la? Non, l pa la non. Bon bagay. M byen kontan la. Piga w vin di m kèk pawòl yon moun ta vin ta di w sou mwen, paske sijè m wè ou pran ou kòmanse a m pa renmen. Ah, pa fè sa. Kite m di w. Se mwen k ap pale, kite m pale. Non, kite mwen k ap pale, kite m pale. Premyeman, ok, defen an, m ka di premye jou m te kwaze l, li te di m, Farina m tèlman apresye w fason w jwe, fason dis, fason dat, m vle, kòmsi, fè w yon kado. Paske misye nèg jeni, li di m l ap fè yon tonmtonm pou mwen. Oh, fò pou di a, menm tonmtonm nan pa gentan ban m. Menm tonmtonm nan m pa gentan, kòmsi l pa gentan ban mwen, sa te vrèman make m. Ou wè sa m vle di an? Men Widiana, kòmsi pou m rive kote m bezwen rive a. Paske m konnen ou bezwen al pran imaj ou kot Christie an. Kòman pou rive kote ou bezwen rive a? Farina. E pa tripotay, e pa di tèt sa non ou vire kò w tounen kò w konsa. M pa renmen lè yon moun ap di m yon pawòl li pran tout tan sa Farina e m pa. Non, men m ka di w. Ok, ann pran egzanp. Lè defen an te mouri an, lè moun nan t ap ba w, t ap di w defen an te mouri an, brèf konsa l te di w li? Enben sa k genyen Farina? Men kite m pale men. Ok. Kòm ou di Max pa la, bon misye pa la ankò. Ban m di w bagay la klè. Non, Farinay pa fè m sa. Si w gon bagay w ap di m, just di m non fini. Ou konn sa k fè kòmsi m vin regrèt m te pase kòmsi nan chemen pou m pale de defen an. M pa vle w di se pou se paske m te m plis apresye defen an ki fè sa m pral di w la m ap di w li. Widiana, ok. Brèf. Lè w te fè chwa w, ou se granmoun tou, pa t ap janm ka chwazi di m. Paske wi, se vre n se zanmi konn nou abitye pale, men w te ap pa chwazi di m tou. Max se mennaj ou sa mari w paske w ap, bon, mari w ap viv nan menm kay avè l. Oh. W ap fè jalouzi? Bon m te prezante w li lè w te vin la. W ap fè kaka. Tande sa w pale. Non, tande, m di w ou te dwa pa di m ke w pral renmen yon moun di dat se sela e pa dwa w pou te di m li. Wi nou se zanmi nou konn pale lòt bagay, men nou pa konn pale de zafè sa yo. Wi. Widiana, poukisa ou pran tout tan nan poste Max sou tout rezo sosyo? Pou Ebyen mari m li ye, m pa gen lòt nèg, m pa nan kachèt a nèg mwen. M poste, ou pa wè Max poste tou? Wi l poste. M gen wi. M pa gen lòt nèg. Bon m di w, fanm ki pa vle poste nèg yo, pa fanm k ap jere lòt bagay nan men lòt nèg. M gen sèl ti mennaj mwen, sèl ti mari m. M poste. Ah ah. Men ou konn anpil fwa, De moun konn damou, de moun ansanm kole sere, e tandiske gen youn ki pa serye. E pa relasyon pa m nan. E pa relasyon pa m nan. M pa janm di relasyon pa w la non. M di w èske w konn sa? Non, sa rive tout tan, wi, sa rive tout tan. Men pou jan mwen ye ansanm avèk Max ap viv, e pa relasyon pa m nan. Ok. Èske Max kòmsi lè l avè w li konn di w gen de bagay l anvi di w li poko vle di w? Non, m pa kwè ni mwen ni Max nou gen yon sekrè nou pa gen sekrè pou lòt. Sa vle di nou pale tout afè nou? Wi, men bagay pase, bagay ki pa enpòtan pou relasyon an mwen m a Max konn pran plezi chita pale wi. Ou wè la, ou kòmanse vrèman fè m sou dout de sa m pral di an. M prèske pa di l paske sa m pral di w lan, si w konn pale tout sekrè, moun nan genlè ap bay manti. Kòman moun nan. Non, yon moun ki di m yon bagay. Sa moun nan di w? Yè swa, pandan m kouche lakay la, gen yon moun ki ekri m nan yon nimewo enkoni m pa konnen. Moun nan esplike m yon story ki. Kite m pa di l. Ah Farinay pa fè m sa. Non, Si w ap di m yon bagay di m nou fini. Tande, ou di m ou pale tout sekrè w avèk moun nan, avèk Max. Si m pral nan di w sa, tande. Mwen menm toujou poze Max kesyon, cheri èske w fè m sekrè? Li toujou di m non. Mwen menm tou, Tande, si m pral nan di w sa, kòmsi, si l te rete kòm yon sekrè l pa t di w sa, se kòmsi m te kraze, kòmsi fwaye nou. E si l te di w sa tou, kòmsi m pral vin bay kòm tripotay. Kisa? Ok. Fi an di m konsa, li gon pitit avèk Max. Kisa? Li gon pitit avèk Max. Farinay? Ou serye? Oubyen w ap pale? W ap pale pou pale? Kòm m konnen w se yon moun ki tèlman renmen, ki tèlman serye lè w ap fè blag ou sou mwen. Gad, si m pa t ap serye kòmsi m t ap bay blag, m t ap di l nan mitan tout moun. Pou sa se m tann ou, m derache sot lakay mwen. M vin la, m vin di w sa. Fi an ekri m kareman, li di m li gon plis ladan. Ou konn sa k fè m pa ka kwè? Ou wè lè mwen menm avèk Max ap rekonsilye cheri. Donk jan m di w lan, ou konnen Max se te yon moun m t avè l deja. Ex mari m nan vin mouri, m chwazi l pou m fè rès vi m. Ou konn ki 3 premye kesyon m te poze Max? Kiyès sa? Talè. Kiyès sa? Mèt Belo, ou menm yo vin rele. Wi, Farinay. Ou konn ki 3 premye kesyon m te poze Max? M te di, cheri, èske w gen pitit? Li di non. M te di, cheri, èske w gon moun nan vi w, ou gon moun nan vi w, ou te konsidere kòm bon mennaj ou, oubyen mennaj prefere w? Li di m non. M di, èske w gen fanm gwòs? Li di m non. Alò, Farinay. M pa ka konprann bagay sa a. Sa petèt, men petèt ke sa se yon pawòl moun nan chwazi kreye fè Farinay. Ou konn sa k fè m pi mal nan dosye a, Widiana? Serye, Farinay? Se paske anpil nan medam kòmsi ki gen foli afiche moun sou rezo sosyo ap pran nan menm kou a. M pa t janm swete yon bagay konsa rive w. Men, m oblije ba w tande vòys la. Ki vòys sa? Vòys kote fi an ap di m li gon. E bagay serye w ap di m la Farinay? Pou sa m te oblije soti lakay mwen vin ba w manti Widiana? Max on, kòmsi m ka di Max on vagabon li ye menn. Ou ka imajine w nèg a kite w ap poste sou tout rezo sosyo epi li gon timoun 2 zan. Oh. Li pa di w sa? M pa kwè, paske Max konnen sa t ap enpadonab. M pa kwè Farinay. M pa kwè. Paske li konnen sa t ap enpadonab pou l ta gon timoun. M fè anpil estrateji pou m jwenn nimewo w lan, mwen resi jwenn li. Ban m di w bagay, m kòm m wè w konnen Max epi w konnen Widiana, so mwen gen yon timoun 2 zan avèk Max, depi lè timoun nan fèt li pa janm okipe l. Li sèlman te ban m kòb 2 fwa, on fwa, wi on fwa deja, m pa janm wè l. So, kòm mwen konnen w konn Widiana, bay Widiana komisè pou mwen. Kòm m wè l ap poste yon nèg ki pa pou li, di l konsa ke Max gen yon timoun 2 zan li poko janm okipe l depi lè l ansanm avè l lan. Fè l konnen pou mwen. Di Widiana m pa yon moun ki jwe pou l kite nèg mwen anrepo, nèg lan pa pou li. Ok di l sispann pran nèg moun. Sa se nèg pa m li ye. Epi fè l konnen tou ke Max lan m ap rele rele l lan, li bloke m tout kote an, m ap vin m ap jwenn ansanm avè l, m ap vin nan dèyè yo tou lè de, paske m pa jwe pitit lan fò l okipe. Ebyen sa k plis deranje m nan Widiana, se paske l di l ap vin kote w. M oblije vin kote w. Farinay ou serye Farinay, m pa kwè Max ap fè m yon bagay konsa non Farinay. Poukisa m oblije pot mesaj la ba w tande? M pa t ap janm antre nan amitye nou. M pa t ap janm antre nan lanmou ki n genyen len ak lòt. Men sa k pi deranje m nan story an se paske li di l ap vin, l ap vin lakay ou, w ap nan viv nan yon peyi ki pyeje. Pa ban m nimewo a Farinay. M p ap ka fè sa Widiana. Pito pale avèk Max pito, petèt ou ka jere sa ou pa konnen omwen si l ba w verite. Widiana, ou oblije kite katye a Widiana. Max konn sa m pran nan papa pitit moun Farinay. M pa kwè serye nan bagay sa. Widiana, ou wè si w pa kite la, ou wè si w pa kite la, l ap yon gwo pwoblèm pou ou menm. N ap viv nan yon peyi pyeje, nou pa konn kisa k ka rive menm. N ap viv nan yon peyi pyeje Widiana, ou pa konn kisa k ka rive Widiana. Ala deranje m Widiana, lè m tande mesaj la. Sa k pi rèd la Max mwen menm la m ta rele l Farinay. Ou menm li la sa m poko fè. M pa kwè Max ap fè m sa Farinay paske Max konn sa m pran nan papa pitit moun Farinay. Widiana, mwen m p ap ka rete la Widiana, m oblije. M oblije al lakay mwen paske m pa vle. M pa vle yon bagay konsa pou Max ta rive la pou l ta panse e mwen ki di w sa. Widiana please. M swete w bay Widiana. Tande m non. M swete w bay Max verite a pou wè èske tout bagay ka aranje. M pa ka deranje m. Pran pasyans Widiana. Ou fò mete fanm sou w tou. Paske vagabon abiye sa yo. Depi si jan m te wè Max la m te gentan wè yon vagabon li ye. M te di Max depi l gen timoun m te mèt te renmen l. Etènèl, m poko, Etènèl, m poko, Max. Widiana, ou te gon granmoun nan men w, m pa wè pou ki rezon, kòmsi lè m di granmoun nan, yon moun ki aje, m pa wè pou ki rezon se yon ti blòdè ou t al ranmase. Menm si w te renmen Max ke jan w te ka renmen l lan. Max se premye mennaj mwen li ye Farinay, m te gon moun nan vi m ki mouri. M chwazi Max pou m vin fè vi m poko bay Men sa w ap di la, Widiana? Sa w ap di la? Ou te ka chwazi yon moun ki aje, yon moun ki ka sipòte w menm. Jan de ti blòdè sa k ap met pantalon sou tèt bouda a, ou panse yon bagay serye ta pral fè pou ou? Non, non, Farinay, e pa nan sa m te wè paske m konnen Max se yon timoun de fanmi, nou chache api devan nou, nou fè. Men e paske e pa nan sa w wè a tou ki fè w tonbe nan tchouboum sa tou wi. E paske e pa nan sa w wè a tou wi. E paske e pa nan sa w wè a tou ki fè w tonbe nan tchouboum sa tou wi. A wè timoun lakay mwen mezanmi. E paske e pa nan sa w wè a tou wi. Kounya pou tout jounen map poste sou rezo avèk Max pou bagay sa pral kraze relasyon mwen m pap ka ret a Max avèk yon timoun 2 tan se sa. Lè fini pou Max sa kite nan bouch moun pou m konn sa Farinay. Bon tande vòz la ankò? Kite Farinay sa m fè. Banm nimewo a Farinay. Se kòmsi sa map di a ou pa kwè m. Banm nimewo a Fa, banm nimewo moun yo. Pou m ba nimewo moun yo Widiana? Pou m ba moun nimewo moun yo a? Sa Widiana ap di konsa li menm? Pou sa w pa degaje w kite la pito? Kote m pral kite la Farinay? Ou ka m fèmen pou 1 an m poko menm gen 5 mwa ladan l pral kite. Talè, ou konn moun nan? Mwen m pa konn moun nan non mwen menm. Widiana m pa konn moun nan non mwen menm. Men banm nimewo a non Farinay, pou w pa konn moun nan ou pa ka banm nimewo a. Sa w pral di l kounya a? Kisa w pral di l? Diane, m panse pito jere sa pou jere yo pito men mwen si m te ou menm m kite la. Banm nimewo moun nan non Farinay, banm nimewo a non lè m kite la kisa w pral di l? Banm nimewo moun nan Farinay. Antouka m pa vle Max vin jwenn mwen la Widiana, banm leve m ale pito tande Widiana. So, men sa w ap fè. Men tande m pito Widiana, se mwen ki di w yon bagay, sa w pa tande m menm. Max pa menm la, Max pa menm la pou m ta rele Max nan bagay sa wi Farinay sa m pral fè. Diana poukisa w pa tande m pito menm? Men sa w ap fè. Lè Max vini, m pa konn kilè l ap vini an, rele l eseye chita avè l pou konn verite a. Ebyen voye vòys lan pou mwen Farinay, voye vòys lan pou mwen pou m ka fè Max tande l. M ap voye vòys la pou w, ok, m ap voye vòys la pou w. Ba eseye wè kòman w ka ba l verite a, li menm. Pou wè kòman l ap kanpe avèk sa. Voye l mwen Farinay. Paske sa. Paske sa, m garanti w, m garanti w Widiana, bagay yo melanje. Paske jan, e jan fi a di bagay la wi. Mwen menm mwen ap avè l, mwen ap fè avè l, mwen konn kote m ap fè sa, mwen konn m ap fè la, mwen konn kote m ap fè sa, mwen ap fè avè l. Ou konn, lè moun nan vin la tou li menm, li p ap nan konn si l konnen si l pa konnen non. Ou pa tande sa l di? W ap afiche mari sou rezo sosyo tout jounen, mari a pa pou ou. Fò w ka tande sa tou moun nan di a wi. W ap afiche menm pou menm pou l pou ou menm. Widiana, sa w ye la menm? Men kaka. Sa w ye la? Sa w ye la menm? Zana! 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 Ey, ey, sè m, silvouplè, wi frè m. M di kout farina wi. Non, m pa ba w dlo papa. M al bon bay moun ki dwe gen sou tab la m wè l. Zana! Wi Zana! Ey sè m, silvouplè, ey, silvouplè, wi Zana! Ey, se pou ekoute bon mwen, m remèt ou tande sè m. Silvouplè, sè m pa vin ekspoze sou kò. Pa vin ekspoze sou kò mwen la. Zana, ey, ey! Zana, ey, fout tonnè! Ey, tande! E pa vin ekspoze sou kont mwen nan baz. Zan, bon m di w se pou ekoute bon mwen m remèt ou. E men ou pa gade rezo sosyo a? Moutre kamera. M pa nan bagay Men, gad isi, gad isi. Gad isi, gad isi. Non, Diana, Zan, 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 Zan. Zan, m di w se yon prank li ye baz, relax, ok? Ey, e pou ta vin endispoze sou kont mwen la? M pa nan bagay sa Farinay, paske modèl prank sa Farinay non. Non, tande, tande Zan. Fò w gade rezo sosyo a, yo di m remèt ou prank lan, cheri. Serye Farinay? Yo di m remèt ou prank lan, men, m pa ka ba w bwè dlo a. M pa ka ba w bwè l paske m pa konn kote l soti. M pa konn kote l soti, m pa ka ba w bwè l sè mwen, silvouplè. Cheri, m te di w m pa konn dòmi a prank. E prank li ye, cheri. E prank li ye. Wi, bebe. E voice sa w ban m tande a, Farinay? E voice sa w ban m tande? Enben cheri, pou voice la, pou prank lan byen pase, m planifye ak yon moun, li kite yon voice pou mwen. Se yon bagay senp li ye. Kòman w planifye yon moun nan? Oh, bebe. Se yon zanmi, ban m moutre w, ban m moutre w. Kote telefòn mwen? Ban m montre w konvèsasyon yo. Ok, ban m montre w konvèsasyon yo si w panse manti. Men wè. Baz. Revoye vòs la pou mwen. Li pa On timoun li gen avè li gen avèw, li gon timoun, li gon timoun avèw, ann di yon timoun ki gen 1 an, 2 zan, ou wè sa m vle di lan, nenpòt lan nan laj sa yo. Sa di m ki timoun. Sa serye Farinay ki fè aksyon sa Farinay ou serye ou fè moun bagay pou sa Farinay. Tande cheri. Moun nan pa konn anyen. Epi opresyon m nan te pran m sou kont ou la m pa renmen prank sa Farinay ou pa lage bagay sa non Farinay m pa renmen. Moun nan pa moun nan pa tande. Moun nan pa konn anyen nan bagay yo. Wè. Sa se moun nan. M ekri, m just di moun nan eseye voye yon voice, kite yon voice pou mwen, di l, men petèt sa m, sa l voye ban mwen an m just esplike l nan voice la, osi senp ke sa. Diane? M pa renmen sa non Farinay. M renmen w anpil cheri. Tande, ah. M te chwazi yon lòt mo pou te fè, e si w te rete kè m Farinay? E si w te, e talè, e si w te rete kè m tou mwen menm? Lè prank Non, lè prank m te fè avan la, yon prank, yon prank blag, yon prank ranse. Men sa e bagay serye Farinay, sa pa Non, m pa ba w manti, mwen renmen Maximo anpil cheri. M pa renmen prank sa. Se yon moun ki saj, se yon moun ki saj, epi tou. Sa vle di sa pou lage sou YouTube lan Farinay. Di Max e fè fè tonmtonm nan mwen. Tonmtonm depi an gentan fè mwen. Nan nèg misye ye tou. Nèg misye ye tou, di misye fè tonmtonm nan mwen. Èske bay sa ou bay modèl bagay sa ou w ap lage l sou YouTube? Si modèl bagay sa m lage l sou YouTube, modèl pa w la pa t sou YouTube? Non men sa m te Ah ok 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 Tande men men sa men sa men diferans pa m nan cheri. Diferans pa m nan se ke modèl pa m nan modèl pa m nan e sou Farina production li ye ou menm modèl pa w la e sou Diana Boudreau li te ye. E sa k diferans lan wi. Atis. Relax. E moun yo voye m tou yo ey! Ou pa gade live m te fè a minwi an? Live lougawou a. Wi lè w te kay konpa. E moun yo di m remèt ou live la, remèt ou prank lan cheri. M pat ka pa fè sa. Epi tou, ou pa wè m pa ba ou l touswit. M pat, ou pat pale. Sa vle di lè w pa pale a, m pat konnen w te anba l. E m pa tap ka jere sa. Fon ti pale avèk moun cheri. M pa tap li kòmantè tou, m tap tann, m te jis ap, Fon ti pale avèk moun yo cheri. M pap di anyen Fernanda, m pa renmen prank sa, m pap di anyen. Ou konn, ou konn, ou konn moun yo renmen w anpil? E fanatik ou yo ye? M pa renmen prank sa Fahina, prank sa m pa renmen l vre non Fahina, ou manke bloke. Se chak jou w planifye w fè prank sou moun wi. E sèl fason m te ka bloke w wi cheri. E m ap planifye sa pou w lontan wi. Sa pa m ap planifye pou w lontan wi. Gen moun k ap vini toujou wi. Ou wè semèn sa? Semèn sa, yo pral rele m sadik lan. M pa renmen prank sa menm. Ann ale cheri, ann fè ti salye moun yo. E ay, guys, se Farinay Production, m avèk Widiana Boudot, e lapèn fè 100 K. Remèsye moun yo pou 100 K nan, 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 100 K, 100 K, 100 K, 100 K. Jan, jan, ba. 100 K cheri, ann ale, 100 K. 100 K w fè cheri, fè 100 K. Met granmoun sou ou. E gen anpil, gen anpil moun ki nan sinema lontan ki pa fè 100 K wi, ou konn sa wi. Haa! Enhen!